Men rayi chen di dan blan, m pa kwè lapolis nasyonal janm gen yon premye minis ki renmen yo konsa e ki gen de trè bòn relasyon avèk PNH. Mwen swete ke atis la la resezi l, paske m konnen l kòm yon bon rapè. Bon, m pa konnen si l se yon bon politisyen. E bon, m swete ke li aprann fè politik e li aprann itilize byen bouch li lè l ap pale, paske politik se pa rap. M pa ni minimize l, ni demanti l, paske m panse gen yon pwoblèm de konpreyansyon, paske se pa chak moun ki gen menm aptitid ni menm atitid non plis. Ou konprann? Mwen jis padone sa, paske mwen tande anpil vye pawòl deja nan lari a, bon. Pwobableman li kontamine pa fos enfòmasyon, move pawòl ke moun ap di moun. E yè swa ankò, mwen t ap tande yon polisye aktif oubyen yon èks polisye, li rete pou m verifye sa, sou rezo sosyo ki fè de deklarasyon ki ase grav, ki di ki li menm, men ki kalite gwoup moun, men ki gwoup moun ki nan kidnaping nan. M kwè se yon polisye ki rele Grèg oubyen Grégoire. Se non sa m te tande, mwen mete pou yo verifye pou mwen. Se pa ke nou menm nou bese lè bra. Sètadi, lapolis kontinye ap travay e fè filature yo, e n ap pran tout dispozisyon pou omwen nou mate cette histoire de kidnapping nan peyi a, paske jan w sot di l la, ki pran anplè, ki vrèman, vrèman enkyetan nan peyi a, n ap travay sou sa. Pa rapò avèk komisarya Gran Ravin. Komisarya Gran Ravin nan, se te yon chòk pou mwen, e m panse l se yon chòk tou pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal nan peyi a. Men mwen konnen tou ke Enspeksyon Jeneral Lapolis la avèk tout DCPJ, y ap ankete pou yo konnen egzakteman sa k pase a, e kèlkeswa moun ki fotif nan sa, y ap pini l. PM, pa rapò avèk toujou ka kidnaping nan, pa rapò avèk moun ki kidnaping nan, èske w pa panse ke se yon kontèks ki pral poze pwoblèm avèk peyi? Bon, e m fè tout jounen an nan konvèsasyon avèk lèzotorite dominikèn. Nou sanse ap travay a de sou li. Malerezman, se te yon konvwa de 22 oubyen 20 veyikil selon enfòmasyon ke m genyen. Yo rantre nan peyi a. Nou pa konn ki kote yo pase, ki jan yo pase. Ou konnen nou gen yon fwontyè ki se 4 ou 5 pwen sèlman nou kontwole sou li. Moun pase nenpòt kote. E nan menm kopi paspò ke m wè yo, mwen menm wè yon paspò yonn nan dominiken yo ki ekspire. Sa di se malere ke yon konvwa konsa ap antre nan peyi a, les autorités du pays n'étaient même pas au courant. E selon enfòmasyon m genyen, te genyen 2 patwouy polisye ki te avèk yo, de l'UDMO je crois, men m poko sur de sa paske mwen mande plis eksplikasyon nan wo eta majò lapolis la pou m konnen èske yo te otorize pou akonpanye konvwa a e nan ki kondisyon tou yo kidnape 3 moun yo. E maten an m pale avèk plizyè moun ki konsène pa montaj film sa ke yo t ap fè. Men n ap travay sou dosye yo, nou pre, m panse enpe aprè midi a nou ka jwenn yon solisyon a sa. Nou di deja pèp ayisyen an, pèp gonayivyen an, pa gen pwoblèm baraj wout. Li gen pwoblèm pou pitit li al lekòl. Li gen pwoblèm pou pitit li peye, pou peye lekòl pou pitit li. Li bezwen lekòl gratis, jan konstitisyon an di l la, ke timoun nan lekòl prive, ke nan lekòl leta, li dwe al lekòl gratis. Pèp la gen pwoblèm grangou, li gen pwoblèm lavi chè. Menm lè l gen sak nan men l lan, li pa ka achte anyen avè l paske manje a chè. Pèp la bezwen manje a bon mache. Pèp la bezwen achte manje a a ti kòb ki nan men l lan pou l manje, pou l bay pitit li manje. E se sa pèp la ap chache, manje bon mache. Pèp Gonayiv la, li bezwen travay. Nou gen Siman Dayiti a, kon prezidan ale, kon l kite pouvwa a, l al fè wout li, Siman Dayiti ap louvri. Ou mande m poukisa l pa louvri? Nèg yo mande twòp pousantaj ki fè siman an pa t gentan louvri. Dèke l ale, dèke Jovenel kite pouvwa a, pwosesis pou kapab kòmanse eksplwate min petwòl yo, min siman ke nou genyen an, ap gen travay pou jenn gason, ap gen travay pou papa pitit, ap gen travay pou manman pitit. Nou di l deja, se pa vòlè ki la yo k ap al ouvri lekòl. Nou te di l deja lekòl ap ouvri lendi. E apati jodi a la, mwen deklare pou tout mè yo, pou tout pè yo, pou tout direktè lekòl yo ouvri lekòl la demen maten. Lekòl la dwe louvri demen maten. Timoun ki andeyò yo rantre pou vin lekòl lendi, men sa ki lavil yo kòmanse al lekòl avèk inifòm sou ou demen maten pou al lekòl. Sa, paske m pa vle pou al rete chita lakay pou pa aprann. Nou te di l e nou di w demen maten al lekòl. Nou chanje estrateji. Ou pa bezwen nan lari avè nou. Se nou k ap okipe bagay la pou ou, paske se nou k defansè w. Al lekòl, aprann lekòl pou vin fò tankou m, pou vin yon entèlektyèl tankou m, pou vin tankou yon òm save tankou m, tankou Youri. Èske w la? Èske nou la? Si w chita lakay la, w ap manke konn li. Ou te pèdi yon ane deja, nou p ap kite w pèdi plis. Nou te di se lendi, nou di w dè demen, retounen lekòl. Pandan n ap kontinye okipe beton an, pou n ap mande pou kominote nasyonal la vin pran vòlè sa a, vin pran asasen sa a, k ap tire sou jounalis, k ap tire sou moun de byen, ki tiye Dorval, ki tiye anpil lòt inosan ankò. N ap mande entènasyonal la vin pran vòlè nou an, vin pran asasen nou an, sinon se nou k ap mache pran yo. Jodi a nou trè pezib, nou pral anonse depi a 10 è ke lekòl ap ouvri demen, yo atake nou. E m di yo sa deja. E gen bagay ou pa t konnen, m gen nouvèl la klè e nèt, gen youn ki blese, gen 2 k mouri pa bal, gen 7 ki mouri pa mò poud. E m te di yo sa, m gen poud sou tout teren an. Se pa sa m ta renmen pou yo, men depi w desann pou travèse barikad nou yo, w ap pran nan poud. E sa k pa pran nan poud la, ap pran katouch. E n ap voye di tout moun, sèl chèf ki gen la a, on sèl prezidan peyi a gen kounye a, li rele Mecène Jean Louis. E se li menm tout moun Gonayiv apiye. Moun ki konsekan, moun ki pa nan vòlè, moun ki pa nan krim, moun ki pa nan pederas, y apiye yon sèl moun ki rele Mecène Jean Louis, òm serye, òm dwa, ki fè tout karyè li, tout moun konnen l kòm òm serye. Men n pa konn kote piramid sa soti vin sou moun la, chèch kobanza sa, tèt koloko sa. Trè byento, n ap, si l pa vle ale, mwen menm m pran angajman pou m pike l, si l pa vle ale. M klè, mwen klè, ou te wè l te vin dènyèman, ou wè jan l chèch, nou kòmanse souse l. Nou mete a moun fanmi Dorval yo, nou kòmanse ap souse l. E si l pa vle ale, avan lontan, n ap pike l, n ap fè l rann tout ti rès san ki nan gout li a. E nou klè sou sa. Ayiti, Ayiti nou konnen l se yon peyi espirityèl. Menm sistèm nou te itilize pou nou chase blan an, menm sistèm nou te chase ameriken an 1915 lan, nou pral itilize l. E nou kòmanse maten an la.